Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, mwen salye tout fanatik D-Perfect yo, e mwen salye tout moun ki apèn dekouvri D-Perfect. Se yon plezi pou mwen pou vin pote yon ti klarifikasyon pou nou sou sa k pase a. Reyèlman menm avèk demwazèl la nou zanmi, e n te konn pataje anpil bagay entim, jiskaske m vin di l ke m gen yon pwojè, e l te di m ke li vle ede m ladan l. Malgre ke m te di l ke m gen yon mennaj, so li te voye lajan vè mwen, And aprè, li jis chanje davi. And li te mande m pou m remèt li l. M te di l pa gen pwoblèm. Ok, paske nan moman l t ap di m sa, akoz de close ke n te genyen, m te panse ke se te blag ke l t ap bay, l t ap di m ke l ta pral poste this and that, bagay sa yo. And then I was like, yo, m konnen sa k genyen antre mwen menm ansanm avèk ou. Ou p ap fè yon bagay konsa vre. And mwen menm m ka fè menm bagay lan tou. Malgre m te konnen ke yo, antanke gason, m pa t ap janm fè yon bagay konsa vre. Sa rive konsa, e m te di l ke se dan la sware l te mande m lajan. E m te di l ke nan demen maten, m ap voye l pou li. Li pa bezwen bay tèt li pwoblèm. E nan demen maten, lè m leve, yo, tout bagay te gentan pibliye, and that, bagay sa yo, and then I was like, yo, m konnen sa k genyen antre mwen menm ansanm avèk ou. Ou p ap fè yon bagay konsa vre. And mwen menm m ka fè menm bagay lan tou. Malgre m te konnen ke yo, antanke gason, m pa t ap janm fè yon bagay konsa vre. Sa rive konsa, e m te di l ke se dan la sware l te mande m lajan. E m te di l ke nan demen maten, m ap voye l pou li. Li pa bezwen bay tèt li pwoblèm. E nan demen maten, lè m leve, yo, tout bagay te gentan pibliye. M te vin di nou ke m remèt li lajan, tout bagay oke, tout bagay fini, oke. So, m renmen nou anpil, se D-Perfect pa nou an, nou konn sa l ye deja. Jèn ret jèn, sa n ap fè a, n ap kontinye fè l. E m ap tou di nou ke gen anpil bagay k ap vini, anpil bèl bagay. One love.